Bonjou oubyen bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo a. Pa bliye ou sou paj Danies Info. Jodi a mwen vin prezante w 6 peyi nan mond la ki meyè pou abite nan moman an. An reyalite, ka gen anpil rezon ki fè yon moun deside kite peyi natif natal li pou l emigre nan yon lòt. Sepandan, pou emigre nan yon peyi, gen kèk bagay ou dwe konnen. Pa egzanp, se ki jan de trètman ou pral jwenn nan peyi sa a? Èske l ap fasil pou ka legalize? Èske tou w ap jwenn meyè kalite de vi ke w ap chèche a? Si w gen enterè nan emigre ou kapab amelyore sitiyasyon ekonomik ou oubyen viv yon kote entegrite w p ap an danje nan ka refijye oswa azil politik, oubyen tou senpleman lè w ap chache viv nan yon peyi ki gen diferan tip de kilti, yon peyi de valè kote w kwè ke lavi w kapab an pè. E kèlkeswa rezon ki fè w vle emigre, li se pa yon etap ke ou dwe pran alalejè. Kòm li trè posib ke yon desizyon ka chanje lavi ou a 180 degre, se poutèt sa, fè move chwa, emigre nan yon peyi ki pa satisfè ak atant ou, kapab yon pèt de tan. Ou ka pa fè lajan, e konsa ou ka pa gen lapè nan tèt. Si ou gen entansyon fè l pou yon ti tan oubyen pèmanan, li enpòtan ke w fè l ak anpil atansyon. Evalye tout opsyon ou anvan ou jwenn yon plan. Se poutèt sa, mwen vin pataje avèk ou lis peyi ki pi bon pou emigre e ki opsyon viza ou ka aplike. Nimewo 1, Kanada. Kanada rekonèt kòm yon peyi zanmitay e toleran ki klase kòm yonn nan pi bon peyi nan mond la pou viv. La menm ak fanmiy ou kapab jwi gwo benefis an tèm de sekirite, swen medikal, lojman, edikasyon, e answit, men ki pa twò enpòtan, anpil kilti. Peyi sa gen yon sistèm bankè ki pi estab nan mond la. Se yonn nan kote ki pi an pè ki egziste. Si w ap chache yon kote ki konfòtab, bèl e ki trè an sekirite pou viv, kote tout imigran ak plizyè kilti sa yo non sèlman aksèpte e rèspèkte, men tou yo kapab selebre, ebyen Kanada se opsyon ideyal pou ou. Li gen tou yon gran varyete pwogram imigrasyon ke ou ka aplike li epi li gen 3 nan vil ki pi abitab nan mond la, ki se Toronto, Vancouver, Calgary. Anba lidèchip prezidan li a Justin Trudeau ak aplikasyon nouvo plan imigrasyon plizyè ane, Kanada espere resevwa apeprè yon milyon nouvo abitan nan ane 2020 an. Anplis de sa, genyen yon paspò kanadyen ki se yonn nan peyi ki pi rèspèkte nan mond la ap pèmèt ou vizite jiska 172 peyi san ou pa bezwen aplike yon viza. Nimewo 2, Ostrali. Aktyèlman, Perth, Adelaide e Melbourne, 3 vil sa yo konsidere kòm kèk nan vil ki pi abitab nan mond lan. Li posede yon gran estabilite ekonomik, yon wo nivo edikasyon, yon anviwònman ki vrèman san danje, bon swen medikal ak yon vi ki konfòtab. Peyi sa konvèti an yonn nan pi bon opsyon pou imigran k ap chèche amelyore kalite lavi yo. Men sepandan ke se vre ke Obstali gen gwo benefis pou moun ki vle emigre, li enpòtan pou mansyone ke li konsidere tou kòm yonn nan kote ki pi chè pou viv. E pri pwosesis la pou asire rezidans oswa sitwayènte a, li wo anpil. Sepandan, si ou deside etidye nan yon inivèsite ostralyen, nan fen etid la ou ka aplike pou sitwayènte. W ap gen pou envèsti sèlman 25 pousan nan kantite lajan an total anyèl ke aplikasyon an ta koute, ou rezide de fason tradisyonèl nan karyè ou. Nan sans sa a, w ap jwenn non sèlman rezidans oswa sitwayènte, men tou yon degre inivèsite ki anpil valè atravè lemond. Nimewo 3, Espay. Espay montre premye opsyon pou abite ann Ewop, akòz fasilite li bay an tèm de opòtinite imigrasyon pou moun ki kalifye. Pa egzanp, anplis li louvri pòt li nan opsyon pou yo nasyonalize dè santèn de milye Natino-Ameriken. Espay gen plizyè pwogram imigrasyon ki relativman fasil pou jwenn pou dè milye de nomad dijital ki deja jenere revni sou entènèt, tankou pwogram rezidans ki pa pou pwofi, kote ou ka aplike fasilman si ou gen ase lajan. Nimewo 4, Almay. Pandan ke se vre ke pwosesis pou jwenn rezidans pèmanan nan peyi sa a ka byen konplike, li chaje ak anpil istwa nan vil modèn achitekti enpresyonan ak lòt kote ki trè bèl. Yon lòt pwen an favè si ou jwenn yon fason legal pou abite ann Almay. Li gen yon ekonomi ki trè fò. Se yonn nan pi bon ekonomi nan mond la, yon wo nivo edikasyon ak yonn nan pi ba to chomaj nan mond lan, ki fè de li yonn nan ekselan kandida pou yon nouvo avni aletranje. Nimewo 5, Wayòm Ini. Si travay, edikasyon ak sante se faktè desizif nan chwa peyi pou emigre, ebyen Wayòm Ini kapab yon opsyon kòrèk pou ou. Yon lòt avantaj pou moun ki rezide legal an Wayòm Ini, se ke w ap gen aksè fasil ak sèvis sante nasyonal la ki bay swen medikal gratis. Sa vle di si w ta malad nan peyi sa, w ap jwenn swen san w p ap gen pou peye yon goud depi w legal. Anplis de sa, li twouve l nan mitan plizyè peyi Ewop yo, e si w gen yon paspò Wayòm Ini, sa ap pèmèt ou vizite jiska 175 peyi san ou p ap bezwen aplike okenn viza. Se trè enteresan. Pou mwen, se pa mal ditou. Nimewo 6, Laswis. Laswis klase kòm pi bon peyi nan mond lan pou viv, pandan plizyè okazyon. Li kenbe yonn nan pi gran ekonomi nan mond lan, avèk yon to chomaj pwèske zewo. Li gen yon fòs ame ki trè byen antrene. Anpil biznis louvri pòt diferan pwogram antreprenarya, e li se yonn nan pi bon opsyon pou moun k ap viv pwofesyonèlman. Si w ta gen panse emigre nan yon peyi, swa tanporèman oubyen de fason pèmanan, depi ou gen aksè pou ale nan yonn nan peyi sa yo, se siman w ap byen pase. M espere ke ti enfòmasyon sa te itil ou. Pa bliye abòne ak paj la si w potko te fè sa deja. Ou p ap pran yon minit pou fè sa, de fason pou w ka jwenn tout lòt enfòmasyon m ap gen pou vini avè l pou ou. Bye, n ap kwaze nan pwochèn videyo.